Bonjour, bonsoir tout zanmi m yo. Zanmi ki renmen m yo e sila tou ki pa renmen m yo, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jodi an, mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou. Nan videyo jodi an, mwen vin pote yon ti konsèy pou medam mwen yo. Medam, jodi a, mwen chwazi vin pote yon ti konsèy pou nou. Medam, pa janm kite okenn moun itilize kò w pandan li pa menm wè w kòm madanm li. Evite moun ki pran w sèlman pou objè seksyèl. Yon nèg ki renmen w p ap fokalize lespri l sou fè bagay sèlman, paske l konnen se madanm li w pral ye. L ap gen pasyans pou l tann ou. Tande byen sa ke m di w lan, paske jounen jodi an, mwen wè relasyon plis baze sou fè sèks sèlman. Se sa k fè mwen chwazi fè videyo sa pou nou. Mwen espere ke nou tout nou tande l trè trè byen. Medam, pa aji tankou moun fou. Relasyon se yon santiman men se yon responsabilite ant 2 moun. Lè yon nèg sou bagay serye, ou pa gen pou ap plenyen pou afeksyon. Ou pa gen pou ap raple l ki sa l dwe fè. Lè w ap plenyen pou afeksyon yon nèg, sa pwouve ke gen yon bagay ki pa mache. Sa pwouve ke w se jis yon opsyon, ou pa moun pa l la vrèman. Bay tèt nou valè kòm kiyès ou ye. E gason ap respekte w. Aprann bay tèt nou valè, medam, bay tèt nou valè, konn kiyès nou ye. E gason ap respekte nou. Pa bliye ke atansyon, dyalòg pwouve lè w konte pou yon moun tout bon. Sa ap evite yon nèg pase w nan betiz. Plis ou plenyen, menm si w gen rezon, se plis y ap pran w tankou yon pwazon. Aprann santi lè yon lòt moun gentan okipe plas pa w la. Se vre, pwomès bon, men aprann veye lè y ap pase w nan farin, lè y ap itilize w pou anyen. Renmen ak kè, men itilize tèt ou pou renmen ak entèlijans, machè. O! Medam, pa kite, pa kite nèg pase w nan betiz. Pa kite sa. Mwen pa renmen sa. Mwen pa renmen wè lè yon fi ap soufri nan yon relasyon. Medam, ban m di nou kèlke bagay pou nou pa janm fè lè nou ak yon gason. Pa janm nan al dòmi leve kay yon nèg ki jis renmen avè w. Èske l marye avè w? Non! Men aprann bay tèt ou valè, ma chérie. Sa se foli pote non madanm ou genyen. Foli dòmi ak nèg. Tann lè w. Sispann plede achte kado pote bay manman l, mwen pa di w pa ka fè l yon ti kado, men ou tounen tonton Nwèl nan bay kado tèlman ou anvi gen nèg la, hey, sa mal pou ou. Ou tounen estetisyèn pa fòs nan penyen sè l, kouzin li, w ap fè zong yo. Tout sa pou yo ka aksepte w nan fanmi an. Y ap griyen dan sou ou ma chère, paske yo wè w se yon dezespere. Aprann bay tèt ou valè demwazèl. Sispann. Sispann pote bag fiyansay yon nèg ki pa menm konnen kote paran w rete. Ou pa wè se tan w ap pèdi ma chère. Sispann poste l tout jounen sou Facebook, WhatsApp pandan li p ap fè l pou ou, paske l pa konsidere w vre kòm fanm li. W ap bloke yon nèg serye ki te ka byen anvi avè w pou granmesi. Oh mon Dieu! Pa meprize ni joure nèg k ap ekri w oubyen koze avè w sou pretèks ke w angaje deja. Oh je suis prise! Poutan, nèg la fè w monte le ciel pa do. Kale je w ma chérie, kale je w. Sispann, sispann bagay sa yo. Sispann tounen sèvant nan lave pase, fè manje pou li, epi lakay li ankò wi souple. Sa bagay sa ye? Ban m poze w yon ti kesyon. Poukisa li pral marye avè w la? Bon ou deja jwe wòl madanm nan. Ma chérie, ban m di w, pa janm dezobeyi paran w poutèt yon nèg ki renmen w. Paske anpil fwa, se menm nèg sa ki pral fè w pran pi gwo desepsyon nan men fanmi w ak zanmi w. Menm si w wè yo di w y ap kraze peyi a, y ap kraze lemonn antye pou yo ka ba w, e pa vre cheri, e pa vre, yo jis bezwen yon bagay nan men w, sa yo fin jwenn li an, yo fini avè w. Ma chérie, ban m di w, pa janm prese ouvri janm ou bay yon nèg jis paske l di w l ap marye avè w. No, se yon moun tankou w li t ap chèche. No, pa okipe l! Kote w te ye depi tan dat sa? Oh, soyez vigilantes les filles. Oh mon Dieu. Ban m di w cheri, pa janm aksepte mennaj filme w pandan w avè l ap fè lanmou oubyen fè bagay. Se ak sa ankò li gen pou l sèvi kòm presyon lè w ta anvi kite l. Kenbe prestij ou ti cheri. Pa sal imaj ou. Sispann ak bagay sa yo mezanmi. Li pa bon, li pa bèl. Pa janm aksepte rete ak yon gason k ap leve men sou ou, sou pretèks ke l ap chanje yon jou, sou pretèks ke w renmen l anpil e ke w pa vle pèdi l. W ap delivre wi, men jou sa a, l ap tèlman bat ou, w ap tou mouri. Dezole si m di sa, e se pa sa m ta swete, men fò w sispann rete nan yon relasyon esklavaj. Pa gen esklavaj ankò, pa gen esklavaj ankò, tan esklavaj la fini. Pa janm rete ak yon nèg k ap banboche, pran fanm pasi pala sou pretèks ke pa gen gason ki fidèl. Ou bezwen anpil lapriyè ma fille, paske wi gen gason ki fidèl, men li difisil pou w jwenn li. Ban m di w cheri, pa janm panse ke depi w ansent pou li, nèg la deja pou ou. Si te sa w panse, ou deja chire cheri. Tu te trompes ma chérie, tu te trompes ma cocotte. Gen twòp blofè deyò an. Ansent pa ka fè yon nèg rete avè w. Lè sa ou pral mete yon inosan sou tè a, yon timoun ki pral petèt pase mizè, ki pral poze w kesyon, manmi, kote papa m? Men w pap ka reponn. Ou pap ka reponn. Paske se nan nayivite w ke sa rive w, ou te twò dezespere. Sispann, sispann ak bagay sa tande. Sispann ak bagay sa yo les filles. Sispann, sispann. Pa kite gason fè nou pase mizè nan yon relasyon. Se vre nou nan yon relasyon, men sa pa vle di pou nou aksepte soufri, soufri, soufri pou nèg la jis ap rive leve men sou ou, pou l ap bat ou. Non! Pa gen bagay sa ankò. Pa gen relasyon esklavaj ankò. Nou pa nan tan esklavaj ankò. Sispann, pran men nou medam. Pran men nou, sispann kite nèg pase nou nan betiz. Sispann kite nèg manipile nou. Dayè, ouvri zye nou. Èske n ap rete, n ap mouri nan yon relasyon? Oh, depi ou marye, ou pa ka divòse pou sa sèlman, w ap rete mouri ladan l? M pa kache di w cheri. M p ap mouri non. Mwen menm, m p ap kache di w sa. Mwen p ap mouri anba blofè sa yo. Mwen p ap mouri anba vagabon sa yo. Jamè, no, m p ap mouri pou li. Ebyen, ma chérie, se tout konsèy sa ke m te gen pou ou. Tanpri, m ap mande yon sèl sèvis, pataje l o maksimòm pou tout moun ka wè l. Si w se yon fi, si toutfwa sa enterese w, ou menm si w vle mouri anba yon gason, mouri. Mwen menm m p ap ret mouri anba pyès gason. Ou wè imedyatman ou mouri, yo p ap menm tann ou rive nan simityè la, yo ap gentan ranplase w tèlman yo pa t ba w enpòtans, tèlman yo pa t ba w valè. Ebyen pitit, ou wè valè an, se ou menm ki pou fè valè tèt ou. Nèg lan p ap fè valè w pou ou cheri. Se ou menm ki pou fè valè tèt ou, kenbe prestij ou ma chérie. Pa kite nèg ranse ansanm avè w. Pa kite nèg joure w, di w betiz. Dayè, ou se yon fi. Ou se yon fi, w ap jwenn youn ki pou renmen, w ap jwenn youn ki kapab ranplase l. W ap jwenn youn ki ka ba w tout valè ke w merite. W ap jwenn sa k konn enpòtans ou. Si w ansanm avèk youn, li pa konn enpòtans ou, lèse l. Lèse l ale, pa ret soufri anba l. Di oh l ap chanje, l ap sesi, l ap se lòt. Bon, ebyen, se nan sa n ap pran tou wi. Se nan sa n ap tounen esklavaj li a wi, y ap bat nou. Y ap tèlman bat nou, n ap mouri anba l. Sa fè n ap mouri anba l pou de grenn je nou n ap mouri cheri. Epi wè lè ou fin mouri, l ap fin mete w nan tou an, Si l pa t gentan ranplase w depi anvan menm ke w te mouri, pa bezwen di w. Ebyen, se tout ti kesyon, se tout ti konsèy sa ke m te pote pou nou. Tanpri, m ap mande nou abòne ansanm avèk chanèl la si toutfwa sa enterese w. Bye bye, bizou bizou.